Lapli l ye, lapli a fè m kanpe sou yon ti travay mwen epi m bezwen bay yon eksplikasyon. Lapli l ye. Mwen se Nèg Zèb la. Ou menm ki monte la, li enpòtan pou ede nou pataje tip de enfòmasyon sa yo. Li enpòtan rezon te gen twòp kri sou rezo sosyo. Li enpòtan pou kòmanse akonpanye kèk moun. W ap toujou bezwen depan de moun. W ap toujou bezwen depan de moun, w ap toujou bezwen depan de gouvènman, w ap toujou bezwen depan de moun. W ap bezwen yon depite, w ap bezwen yon senatè, w ap bezwen yon prezidan. Men fòk ou chanje mantalite w. W ap toujou depan de moun. W ap toujou depan de yon moun ki pou fè l pou ou, ou menm ou pa ka fè l, ou pa t al lekòl, w ap toujou depan de moun. Men ou bezwen yon moun reyèlman vre ki gen konsyans. Ou bezwen yon moun ki ka ba w yon eksplikasyon. Ou pa bezwen moun ki pral fè w bat bravo, ou bezwen yon moun ki ka ba w eksplikasyon. Ou menm ki moute la, pataje live sa pou mwen, pataje enfòmasyon sa pou mwen. Mwen menm mwen chache enfòmasyon nan bon ti mamit pou m vin ba ou l. Petèt ou rele m sou WhatsApp, w ap kriye isit, w ap kriye lòt bò. Tikè chè, ou vle al wè fanmi w, ou vle voye dèyè madanm ou Ayiti. Bon, mwen menm Olid Benjamin, m pa vann tikè. Pataje l pou nou silvouplè. Mwen menm Olid Benjamin, m pa vann tikè. Pataje l pou mwen silvouplè. Mwen menm, yon senp eksplikasyon. Mèsi, Madam Mitelin. Yon senp eksplikasyon. Mwen pa vann tikè, Mwen pa vann tikè, mwen pa fè transfè, mwen se yon jadinye. Men m gon paj ki rele Ajuda para Imigran. Paj sa a, li se Ajuda para Imigran. Imedyatman, gen moun k ap kriye. Laptòp mwen pa la, m ap fè nou tande vwa Stephen Bertrand ki mande 5200 reais pou yon moun ki te bezwen al Ayiti 30 avril. Epi, Carel Agency bay moun nan li pou 1000 reais. Mwen entèmedyè nan pati sa. Mwen, Olid Benjamin, mwen rele Carel Agency le 18 avril, le 18 avril, pou yon moun ki te vle al Ayiti 30 avril. Zen imigran, moun sa yo te gen tikè a pou 5200. Moun nan ap kriye l pa gen kòb. Moun nan di kolaboratè, m konn tande w ap pale de ajans. M konn wè gen ajans ki vin nan live ou a. Ki genyen, gen Frantz, mwen menm m pwomove, kèlkeswa moun nan. Depi w fè yon bagay ki byen vin jwenn mwen, m ap pwomove l poutèt m te di sa. Mwen te di sa. Kèlkeswa moun nan, ou fè yon bagay ki byen, m ap pwomove l gratis. Epi si yon moun ta di w konsa, mwen touche yon goud, fè l ba w resi a. Epi si m ap touche yon kòb nan men moun, w ap siyen ban mwen, m ap siyen ba ou. M p ap pran yon goud nan men moun dèyè rezo sa. E m pa bezwen yon goud nan men moun. M ap fè nou tande vwa, moun ki bòs anpil moun, yo rele m, yo ban m tikè pou m vann, m pa pran l. M ap fè nou tande vwa sa yo. Yo ban m tikè pou m vann, tikè pou al Ayiti a 1000 reais, yo di m m ka vann li 1200. M di non. Mwen di non. Mwen gen travay. Mwen gen travay. M ap travay. Ebyen, kisa m vle pou konprann? W ap toujou bezwen moun, men fòk ou chanje mantalite w. Imedyatman, mwen wè sou rezo sosyo a, menm moun malfektè yo, jounen jodi a ki pa gen kontra nan Azou. Yo pa gen kontra nan Azou. Selon yon Afriken. M ap pale selon yon Afriken, m ap pale selon Carel Agency. Se sous sa, he la m al dèyè l. Epi m di w kiyès yo ye. Jodi a, mwen di Carel mèsi. Jodi a, Carel ta gen malè. Ou ta gen malè, Carel bloke w, ou di l bloke w, m ap rele l. M ap di Carel men entèl di w bloke l. Se yon pwoteksyon li ye pou ou. M pa pwomove Carel, Carel pa ban m yon pyas. Carel pa ban m yon goud. M pa rekonèt ni Carel la. Men Carel li menm li fè afè l diferan. E pa l sou rezo a la, l ap pwomove, pa gen moun ki di l vòlè, pa gen moun ki di l anyen. Si w gen yon plent vin pote l mwen. M ap rele l. Epi sa k bèl la Carel reponn mwen lè m vle poutèt li genyen, li di w li menm tout sa l fè, l fè l klè. M pa konnen. Pou kote m ap pale avè w la la, m pa ka di anyen de Carel. Gen yon Afriken tou, gen yon Afriken tou, m pa ka di anyen de li, m pa konn si l te angranyen ou pa vle pale. M pa konn si l vòlè kòb ou pa vle pale, m pa ka di, mwen menm m pa ka di. M pa ka di. M rele tout ajans, m rele tout moun ki vle fonksyone. Tout moun bay yon eksplikasyon. Ou p ap wè Kesnel ou a bay eksplikasyon. Ou p ap wè lòt moun yo bay eksplikasyon. Lòvena yo, tout moun antre nan twou yo. Tout moun pral dèyè leve bwat pou jan w ap leve bwat la. Ti kòb bwat ou a ou t ap leve a nan Aurora ou t ap travay la. Tout moun pral dèyè fè l tou. Poutèt e pa t bèt ou te bèt ki te fè w nan ou te nan Aurora. Se pa bèt ou te bèt ki te fè w te nan konstriksyon. Jounen jodi a, tout moun ki t ap viv de tikè a, sistèm nan ap kraze nan bouda yo. Poutèt premyèman, gon Olit Benjamin ki pa pran kòb. Gon Olit Benjamin ki vin la ki vle bay bagay la jan l ye a. Gon Olit Benjamin, imedyatman mwen antre an kontak ak yon moun, moun nan reponn mwen. Gon Olit Benjamin ki pa gen kote pou ke l pile. Ou santi m ta gen kote pou ke m pile, pou dosye m manyen, lè konsa pa ta pile ke m. M gon lòt eksplikasyon m bezwen bay sou Anèl Brefil. Zanmi an trayi m. Zanmi an trayi m. Anèl Brefil trayi m. Li trayi m. M ap moutre w kote Anèl sòti. Men ou mèt pran san w, m ap moutre w kote Anèl Brefil sòti. Zanmi an trayi m. Epi l ap trayi anpil moun toujou. Men m pral pwoteje anpil moun. Poutèt m pral pale de zanmi an. Zanmi an trayi m. Mwen menm m fè yon travay de entèlijans al pran Anèl Brefil nan machin mwen. Poutèt vòlè fèmen l, selon li menm, m pran l nan machin mwen. Se mwen ki t al pran l. Li trayi m. Se mwen ki t al pran l. M te met lavi m an danje lè m t al pran Anèl Brefil. Poutèt li di m raketè yo bare l. Epi m ba l yon bakòp. Se mwen ki ba l yon bakòp. Se mwen ki deplase, se mwen ki al pran l. M gen vwa yo, m ap fè yo, m ap fè nou tande l. Li trayi m. Trayi l trayi m. Li pral voye moun al jwenn raketè. Li pa analize l avè m. Pou m konnen èske se te vre oubyen non. Poutèt m pa nan afè kokayin se kokayin. Kit li se yon kilo, kit li se gram. Rakèt se rakèt. Olit Benjamin pa fonksyone la. Pa gen kesyon ke Anèl Brefil pral voye w bay yon moun ki ap touche w plis, pi piti ke, pi piti ke gwo rakèt yo. Rakèt se rakèt. Plis ou pral depoze kòb sou non yon moun ki pa yon enstitisyon. Rakèt se rakèt. Ki pa yon enstitisyon, sou non yon moun, ou pral depoze 80 reais pou enskri, ou pral bay yon lòt 1000 reais, y ap detranche li, y ap separe l antre yo. Rakèt se rakèt. Montre kote w ap manje Anèl. Mwen se Olit Benjamin. Mwen bon w bakòp, men se mwen k kont ou tou. Mwen bon w bakòp, men se mwen k ap kont ou. Rakèt se rakèt. M pa nan kesyon ke yo te konn fè l pou 500 dola, ou menm ou pral fè l pou 100 dola. Rakèt se rakèt. Nou gon sosyete k ap soufri. Rakèt se rakèt. M ap travay, m travay ak pwòp tèt mwen, mwen wè lavi m bloke. M ap travay, m fè kòb, m bay moun travay, epi m pa ka avanse. E moun ki nan Aurora k ap touche 1200, 1500, 1300 an? E moun ki nan Aurora? Moun ki gen 3, 4 pitit yo. M gen 3 pitit, gen moun ki gen 5. Gen moun ki gen 5. M gen 3, m pa, m wè, si m al nan yon ekspresyon kreyòl, se yon kalvè m ap moute pa do. E moun ki gen 5 yo, k ap touche 1200 an? M gen 3 timoun, se yon kalvè m ap moute pa do nan yon ekspresyon kreyòl. Se yon kalvè m ap moute pa do. Epi m pral chèche yon rakèt 100 dola, kote w te konn peye rakèt la 500 dola, m pral di w konsa m amelyore lavi w. M amelyore lavi w se lè w gen aksè nan sa m ap fè la. Lè w gen aksè pou w rele Carel Agency. Lè w gen aksè pou w rele Afriken an. Lè w gen aksè sa a. W pa bezwen pase pa Olid Benjamin. M ap di w kiyès ki gen tikè a. Epi 1000 reais. Afriken an ban mwen pou 1000 reais pou ou menm ki bezwen al Ayiti. M ap fè nou tande vwa kote l di m, si w vle met 200 reais sou li, met 200, m di l non. M ap fè nou tande vwa yo. Nou konn kijan m fonksyone. Nou konn kijan m fonksyone. Rakèt se rakèt. Pa gen afè rakèt te 500, m ap desann li pou 100. Rakèt se rakèt. Chache kote pou manje, pa t gen moun ki te fouwe w la. Pa t gen moun ki te rele w pou te vin ede moun. Gen moun ki te rele w, alò m pral vin, ap vin, ap vin mande. Ou fè m wont, ap vin mande sou ti rezo sosyo. A ou pa t pale avè m an prive pou m te ba w bakòp nan ekonomik tou. M te ka chache yon kote m te mande pou ou pito. A ou pa t rele m sou pri, ap vin mande ti bagay sou rezo sosyo. Ap mande, gen moun ki te voye w vin defann moun. Mwen m renmen wè lè ayisyen an, li vin pran pòz, vin pran woulib, vin defann moun, epi pou l ap di w l ap pase grangou, e ou l ap ede. Gen moun ki te rele w? Gen moun ki rele m la? Gen moun ki rele m la pou m gentan bezwen touche a? A kiyès m pral touche a? Ki moun m pral touche a? Moun ki nan menm sak avè m nan? E kòmsi ou nan yon peyi, moun nan di w konsa, li viktim de yon sistèm epi l ap vòlè menm moun ki viktim nan menm sistèm nan. Ou nan yon peyi, bandi a leve li di w l se yon viktim de yon sistèm, leta pa fè anyen pou li. Epi kiyès l ap vòlè? Menm moun ke leta pa fè pou li a. Sa vle di yo pa fè pou ou, ou wè gen yon moun yo fè pou yo? Mwen se Olid Benjamin. Zafè w, kontinye swiv mwen, kontinye gade. Ou se viktim de yon sistèm, mwen menm tou m viktim de sistèm nan. Ou bezwen manje bouch ou fann, ou menm tou bouch ou fann. Mwen bouch mwen fann pou m manje, ou menm tou pa w la fann. Pa w la fann tou. Petèt zanmi an bezwen moutre w li menm bouch li fann pou l manje kòmsi pa w la koud. Pa w la koud? Pa m nan, pa m nan fann, pa w la koud? Se mwen se Olid Benjamin, mwen se nèg zèb la. Mwen se nèg zèb lan. Voye pye, voye monte, m ap gade sou rezo a, bann malfektè yo, gen dat ki konfime, yo pito mete w nan konfizyon. M gade Lovena mete w nan konfizyon. M gade Estefèn Bètran mete w nan konfizyon. Yo pa menm vin di w anyen. Yo di w konsa pa gen vòl. Dat sa w wè yo la se fake. Yon Afriken konfime m Carel konfime m. Nenpòt sa k pase mwen menm m pral kot Carel. Nenpòt sa k pase mwen menm m pral kot Afriken. Nenpòt sa k pase. Carel konfime gen vòl. Afriken an konfime m gen vòl. Gen vòl azou. Afriken di m se sèl li ki gen 3 dat. Afriken an di m se li ki gen 3 dat. M kwè le 13, le 24, le 31. Li voye yo ban mwen, m ap moutre nou yo sou WhatsApp. M ap moutre nou. Afriken an ban m dat le 13, li ban m dat le 24, oubyen m pa sonje, li ban m dat le 31. Sa vle di gen vòl pou azou, si w wè yon moun ap vann ou tikè, chache byen pou konnen èske se vòl afriken an ki ap fèt. Sèl sa pou fè. Sèl afriken an. Li konfime m se sèl li menm ki genyen kontra azou nan moman an, afriken an. Sèl li menm. Pa gon ayisyen ankò ki genyen. Alò, m pa konnen, m pa antre nan vi prive pou m konn si Carel lwe avyon oubyen Carel se kèk plas Carel genyen l ap vann pou afriken. M pa rive jiske la. M pa poze ni kesyon sa. M pa konnen èske Carel ap vann pou afriken an, m pa konnen èske Carel gen kèk plas, m pa konnen èske Carel met mitan mitan nan avyon ki lwe a, m pa rive jiske la. Sèlman, mwen menm m bezwen wè rezo sosyo sa, nenpòt ti banben leve yon bon maten, li di w konsa l lwe avyon vin pran tikè pa w la, epi l jete l Meksik. Mwen menm m bezwen bay yon rezilta sou sa. Nenpòt ti banben, annik leve yon bon maten, li di w konsa l ap vann tikè vin pran tikè pa w la. La, li fini, Rezo a pwòp. Olit sou rezo a. Sou rezo sa olit la. Zafè w pa vle felisite m, zafè w pa vle di anyen. Olit la. M ap kòmante, m ap antre nan kòmantè w la. M ap mande w kote w jwenn ni. Olit la, w ap oblije ban m eksplikasyon. Poutèt m ap oblije vin pibliye l. M ap oblije vin pibliye l, m ap vin pale de li. M ap pibliye l, m ap pale de li, m ap atake w. Poutèt nou tout pran menm avyon, nou tout pran menm bato, nou tout gen menm nesesite, nou tout vin la, nou tout pa pale pòtigè, nou tout se etranje. Si gen yon dlo la ki pou bwè, fòk nou separe l antre nou. Si gen yon opòtinite, fòk nou pran l antre nou. Brezil la pa bon, men e pa lè w ap vann tikè a, lè w ap vann tikè a Brezil la bon, men lè w bezwen fè tèt yo varye, ou di Brezil la pa bon. Brezil la, li pa bon, ni pou lè w ap vann yo, li pa bon, ni pou lè y ap touche. Brezil la dwe pa bon ni pou lè w ap vann yo, ni pou lè yo menm y ap travay. Brezil la dwe pa bon nan tout kondisyon. Lè w ap vann yon tikè, Brezil la pa bon, ni lè y ap travay tou Brezil la pa bon. Brezil la pa bon, Brezil la pa bon, men Brezil la kòmsi l bon lè w ap vann yo. Lè w ap vann yo, ou bliye si Brezil la pa bon. Ou bliye si Brezil la pa bon lè w ap vann yo. Mwen se Olit Benjamin, si w pa vle pataje sa, si w vle swiv toujou, ret swiv. Ret swiv. Ret swiv. Si w vle swiv mwen, ret swiv mwen. Ret swiv mwen. Chache kote ke m ye pou pile l. Chache kote ke m ye pou pile l. Chache kote ke m ye. Brezil la pa bon lè yo p ap vann ou. Men kou y ap vann ou Brezil la bon, yo p ap amelyore lavi w, yo p ap vann ou kat sou katon kredi, yo pa ba w okenn aksè. Brezil la bon lè y ap vann ou. Humm ou menm tou ou nan syèk la ventenyèm syèk wap bat bravo pou moun kijan ou fè ap bat bravo pou moun ki achte machin wap bat bravo pou moun kap manje vyann e nan ventenyèm syèk ou ye la wi e brezil ou ye wi ou pati deja wi valè moun ou wè ki gen machin bò kote w ou pati deja ou pati deja ou pa ayiti ankò. M te ka konprann lontan menm yon bourik manman w pa t genyen. M te ka konprann ou pa t janm jwenn yon vwazen ki te gen yon menm pakin. Pakin pa egziste Ayiti. Pakin pa egziste kèk kote Pòtoprens ki gen pakin. Sa pou moun ki pral fè kay Ayiti a fè pakin. Isit Brezil depi w ap konstwi yon kay fò w kite pakin. Isit Brezil nan kèlkeswa raje w ap konstwi yon kay fòk ou kite pakin. Pakin pa t egziste Ayiti. Andeyò sa ou pral fè yon pakin? Sa ou pral met ladan l? Ou pral met ba, ou pral met kabrit dòmi anndan l? Si w wè yon moun gen yon pakin, gen yon galeri Ayiti, e kabrit wi l met dòmi sou li. Pafwa, moun nan pa menm gen kabrit pou l met dòmi sou li non. Ou nan ventenyèm syèk, tout kote w pase w wè machin, ou kite moun ap fè ke w danse, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka tankou ti chen, ou kite moun ap fè ke w danse pou yon machin, ou wè tout kote gen pakin. E pa Brezil w ap viv. Konbyen tan w genyen depi w kite peyi Dayiti? M dakò pou yon moun ki Ayiti k poko wè anyen, teknoloji poko rive, lè moun nan wè yon telefòn nan men yon moun, moun nan sezi. M dakò sa. M ka konprann sa. Moun nan ba toujou. Men pa pou ou. Gon lòt zanmi ankò ki ki rele Rene mwen kap pwomove Rene m bliye sinyati l mwen Rene ap pwomove vòl 14 la M ap talonnen pou m wè reyèlman vre ki bò vòl la ye. René ap pwomove vòl 14 la. René ap pwomove vòl 13 oubyen 14. M ap bay plis enfòmasyon, plis detay. M pa vann li. Pran l nan men René, pran l nan men Carel, pran l nan men Afriken an, m pa konnen. Men sèlman Afriken an ban mwen l pou m vann li pou 1000. Mwen, m p ap vann li. M pa konn konbyen Carel pral bay li. Men sèlman sa m konnen tou, le 30 avril la la, mwen rele Carel, kote te gen yon vòl ki t ap fèt 30 avril la, yon tikè ki te pou 1000, pou 5200 Carel, Carel bay li pou 1000. Mwen rele Carel. Mwen rele Carel. Lè zanmi ap kriye, zanmi an vle al Ayiti pou l pa tounen ankò. Kè m fè m mal. Li pa gen 5200 reais la. Li rele m, li mande m yon èd. M di, waw! Tikè a se 5200 pou al Ayiti. Fè yon ti kanpe tann mwen. M ap fè nou tande vwa. Epi m rele Carel. Carel, e yon tikè pou 30 avril pou al Ayiti, konbyen kòb? Carel di m 1000 reais. M di, enben, men telefòn sa a, gade pou wè si w ka jere misye mwen. M annik di, men telefòn sa a, gade pou wè si w ka jere misye mwen. Tikè ki te 5000 lan, ki sot nan bouch Estefèn Bètran, 5200. Bann malfektè, 5200. Carel bay li pou 1000. Bann malfektè. E pa sèl machin pou n achte. Fòk n achte avyon tou. Petèt nou fè kòb. Oubyen n ap fimen. Oubyen n ap bwè tafya. 5200, Estefèn mande pou 30 avril. Epi Carel bay li pou 1000. Alò, alò pa gen malfektè la. Kòm ou menm ou nan syèk sa w ap bat bravo. Nan syèk sa ke ou ye w ap bat bravo. Ebyen, mwen se paj èd pou imigran. Mwen se paj èd pou imigran. M pa konn depi kilè w ap swiv mwen. Mwen di yon moun ki fè yon bagay byen m ap pwomove l. Gratis! M pwomèt sa. Gratis! Kèlkeswa sa w fè byen, vin jwenn Olid Benjamin. Gratis! Ban m yon live. Ban m yon live. Di m konsa w fè l byen, vin pwomove afè w. Mwen menm m te di sa. Estefèn Bètran pase sou paj sa. Lòvena pase sou paj sa. Men se yon bann malfektè ke nou ye. Mwen te di sa. Mwen di depi yon moun fè afè l byen, m ap pwomove l. Mwen menm tou m ap talonnen w tou si w pa fè l byen. M ap talonnen w. Poutèt nou tout gen pwoblèm. M pa konn depi kilè n ap swiv mwen. Ou menm ki fèk ap swiv mwen, si w tonbe sou tèt, si w santi m t ap kraze biznis moun, m ap toujou kraze biznis moun, epi m ap pwomove biznis moun. M pa n ap viv san biznis? M ap kraze biznis moun e m ap pwomove biznis moun. Men nan yon sans kòrèk, nan yon sans etik biznis, m ap eksplike sa a mal fèt, epi sa a byen fèt. Zafè w pa tande. Petèt ou gen yon mantalite krab. Zafè w pa tande. Zafè w pa konprann. Moun ki fè l byen an, fòk li fè l. Moun ki fè l byen an, fòk li fè l. Isit nan Brezil, isit nan Brezil, se bizismann ki talonnen bizismann. Bizismann ki talonnen bizismann, isit nan Brezil. M gen yon vye tè avanyè la, se vwazen yo k rele leta. Pou mwen menm pou m al netwaye l. Vwazen yo gen rezon poutèt zèb la te twò wo. Epi leta di m konsa, si m pa netwaye l, y ap takse m 1000 reyayis. Y ap ban m dat pou m al netwaye l. E yo ban m dat la. Yo ban m le 15, 15 a 22 jou pou m al netwaye l. E vwazen yo k rele pou mwen. Vwazen yo. Isit pa gen chèf nan chak kafou. Lè w wè chèf rive sou ou, se vwazen an k rele chèf pou ou. Se pa rayi yo rayi w, y ap fè w respekte règ e disiplin. Yo pa rayi pèsonalite w. Yo pa rayi pèsonalite w. Isit nan Brezil, se vwazen k rele chèf. Isit nan Brezil, se moun ki rele chèf pou moun. Isit nan Brezil, depi biznis lan ilegal, se moun ki rele pro-consumidor. Se moun yo ki di la a gen bagay ki santi. Se moun yo ki antre, yo fè yon foto, yo rele. Se pa rayi yo rayi w. Yo pa vle w fin ak lòt moun ki pi devan yo. Men nou gon mantalite lakay nou, depi moun nan bouch li fann pou l manje, li mèt manje nenpòt tip de manje, li mèt tiye nenpòt moun, zafè poutèt bouch li fann pou l manje. E ou menm pa w la koud? Pa w la koud ou menm? Lòt yo l ap pran pa l yo a, pa yo a koud? Non, lòt l ap manje yo, pa yo a koud? M se Olid Benjamin. M se Olid Benjamin. Zafè nou. Ede nou fè travay sa. Konfye! Konfye! M bezwen pou nou ban m yon ti kras kredibilite. M ap moutre nou gen moun toujou. E pa mwen sèlman, gen moun toujou. Konfye! Konfye! M ap moutre nou gen moun toujou. Konfye! Konfye! E sa k bèl la, mwen moutre nou kote m manje. Mwen moutre nou kote m fè kòb. Mwen moutre nou ki travay m fè. Men mayo travay sou mwen. M se yon zanmi san konplèks. M ap moutre nou kote. Konfye! Mwen menm m te di nou m ap talonnen nou dirèk, endirèk. Rezo sa m te pwomèt m ap netwaye l. M ap netwaye rezo a. Rezo sa m ap netwaye l. Tout ti banben pral leve brat menm jan avè w. Poutèt ou menm ki t ap leve brat la, se pa inyoran ou te inyoran. Se la pou w te pase. Tout moun ap leve brat. M bezwen wè yon moun. Bon, m pwomèt nou, m bezwen wè yon moun ki pou pwomove vwayaj Sirinam sou rezo sa. N ap pran kòd. M bezwen wè yon moun k ap pwomove vwayaj Sirinam, vwayaj Panama, vwayaj sesi, ap pran kòb san nou pa ka konfime anyen. M bezwen wè sa sou rezo. Brezil la. M te pwomèt nou sa. Nou sezi. Nou pap vin met manje nan bouch mwen. Mwen menm m met manje nan bouch mwen. M bezwen wè sa. M bezwen wè sa pou n ap vin pwomove. Nou leve yon bon maten konsa, o vin pran tikè nou an pa Sirinam. Epi moun y ap soufri, yo ba nou 15 mil reyayis epi nou bloke yo. Yo ba nou 20 mil reyayis nou bloke yo. Mwen menm, sa fini la. N ap fè l, pou nou fè l an kachèt. Men ap vin ouvè gwo gòj nou sou rezo sosyo, sou YouTube. Mwen menm m ap kòmante. M pa konn si nou wè m, m kòmante tout kote. M se Olid Benjamin, m pa gen fo paj. M kòmante tout kote. M se Olid Benjamin, m pa gen fo paj. M pa gen fo paj. M pa voye moun. Moun ki vin dèyè, moun k ap kriye, tou vin jwenn mwen, m tou kenbe yo, epi m tou chache liy enfòmasyon. M pa voye moun, m pa bezwen moun ban m enfòmasyon poutèt m gen kapasite sa. M gen yon entèlijans lakay mwen. Mwen enfiltre tout kote, mesye. Mwen gen yon entèlijans lakay mwen, mwen enfiltre tout kote. M pral ba nou eksplikasyon de Anel Brefil, pi devan nan lòt live. Mwen enfiltre, mwen fè yon travay de entèlijans. M al pran Anel lakay li. Mwen fè yon travay de entèlijans. Premyeman, m sekirize lavi m, pou m wè si Anel se pa yon enboskad li t ap mete pou mwen, poutèt kounya bon, e kounya mwen m sezi m te ka pran, si m pa t fè yon travay de entèlijans, Anel te ka tiye m menm. Anel Brefil. Anel Brefil. Veye zo nou a moun l ap voye nou jwenn nan. Mwen se Olid Benjamin. Mwen al dèyè sove lavi Anel Brefil. Men se menm mwen menm tou k ap moutre w ke Anel potko raketè paske potko janm jwenn pòt pou l te raketè. Epi m gen prèv, m gen prèv nan men m, poutèt mwen gade anpil fim, mwen gen yon taktik entèlijans, mwen pa yon ti bebe. Fòk nou wè m pa yon ti bebe. Nou santi m son ti bebe. Mwen pa yon ti bebe. La a, twazyèm segondè a genyen la a. M mare nou tout, m mete nou nan menm sak la. Epi m lage nou la. M bezwen wè kiyès ki ka pwomove vwayaj la a. M bezwen wè yon moun ki ka pwomove rezo a pwòp la a. A, on Sirinam, nenpòt ti banben, gon Maksenn la ki pase sou mwen. Hein? Lè m pral dèyè kenbe l, li gentan sove. Maxène Clément. Humm. Li gentan pase l al pran yon voum kòb l ale. Ou pap wè Kesnel ap plenyen pou ou menm lòt ti banben ap souse w, e li k mete yo. Ou pap wè zen imigran ap plenyen, ou pap wè Andris, nen, nen, nèg, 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 nèg rapido plis yo ap plenyen. Lè yo fè je 5, yo fè je 5 pou yo te al kidnape tout kliyan yo. Men ou pap wè y ap plenyen pou y ap di mezanmi gon bann ti banben k ap vann veye zo nou, yo pa ofisyèl, ou pap janm jwenn y ap plenyen. Se yo k te mete yo. M rive sou yo atravè de ti banben yo. E lè w mare yon ti banben, pou kenbe yon ti banben, epi pou kenbe yon ti banben, epi pou di l men kòd la tou pre w la la, kiyès ki mete w? Epi pou l kòmanse delala ba ou. Mesye nou nan pla menm mesye. E nou k te mete ti banben yo. E nou k te mete mesye yo. Bann ti jèn gason yo nou pa kite al travay, nou pa kite yo al nan inivèsite ankò, nou pa kite pou y al aprann kou teknik ankò. E nou k te ba yo login, e nou k te di pou yo vann tikè, e nou k te di yo ka fè kòb, e nou! Ebyen m pase pran yo anvan pou m te rive sou nou. E nou? Nou pa pale pòtigè, nou pa gen kontak. Sa nou te genyen an, se yon senp kontak li ye. Epi lè m koumanse mare nèg, m koumanse pran nèg, m koumanse kenbe nèg. Epi nèg ap di m kote yo sòti. Lè m koumanse rele nou, n ap souke kò nou, mwen n ap voye pye, n ap souke kò nou. M gen tout vwa nou la. Vwa, tout nou, nou la, nou nan pla menm. Mwen n ap ponpe, n ap voye pye. M kite nou. M kite nou. Epi lè m wè Anèl vin foure kò l, epi m bese lèbwa. Poutèt m kite Anèl pran devan. Men Anèl m t ap veye l tou poutèt Anèl m gen dosye l. M gen dosye Anèl, m kite l, m ap gade m wè si l chanje vre. Men m rete pre l pou m swiv li, pou m veye l. Epi lè m gade m wè zanmi an koumanse pral mande kòb, li grangou, li p ap peye kay. Te gen moun ki te rele w vin travay? Te gen moun ki te di w kite travay pou w vin ede Ayisyen? Ki Ayisyen w pral ede a? Tout moun p ap travay non. Ki Ayisyen w bezwen pou peye kay pou w la? Ki èd ou bezwen la? Ki kote? Ki kote? Kiyès? Moun ki gen 5, 6, 7 pitit yo? Moun k ap travay yon salè minimòm yo? Moun ki pa ka peye ti kay yo a? Yo ou veye yo fè kèt pou ou? Men n ap viv nan kèt sèlman? Dat ou Brezil, poukisa ou pa t aprann yon kou teknik ou pa t fè swivi? Hein Anel, dat ou Brezil. Menm ou mèt poze w m ap rive sou ou. M kite w kouri, ou mèt kouri, ou mèt ale, ou mèt pwomove, ou mèt fè sa w vle. Pwomove, kouri. Pa t gen moun ki te di w pa t fè yon kou teknik dat ou Brezil. Kounye a Ayisyen ki pou pral peye ti kay pou ou. Ayisyen. Te gen moun ki te ba w travay pou yo. ou gen volonte, ou se yon peyi ki bezwen yon bourad, ou te vle bay yon bourad, bay yon bourad a volonte w, chache kote pou manje, kreye afè w. M ta, e wè pou m ta wè yon nèg ta vin di m l ap ede m pou m peye l. E wè pou m ta wè sa. Pou m ta wè yon nèg di m konsa, monchè, e depite m ye, monchè, m pa gen manje pou m manje. Sa fèk gade w, kot volonte w ye? Sa fèk gade w. E wè pou m ta wè sa. A e lè m mouri sèlman, mò a atè a, si nou vle fè yon kèt, fè yon kèt la ale. Alò, e wè pou m ta wè sa. Valè yon lòt sistèm ki genyen. Valè fatra ki gen nan lari a pou m ranmase. Ap vin plenyen, ap vin di ou pa peye kay, ou pa gen kabann pou dòmi. Visye! Ay visye! Visye, ou te gen tout sa anndan w. Visye! Gen moun ki te rele w ba w travay. E pa ou ki te foure tèt ou pran travay. Èske gen moun ki rele m ki ban m travay? Mwen, m toujou defann sa. E si gen moun ki ban m travay la? M di sa m vle, pa gen moun ki ban m travay, e poukisa m bezwen pou nou peye kay pou mwen an? Bon nou pa ka peye pou tèt nou, m pral peye pou mwen. Bon se, avan w te foure kò w la, e pou te chache manje w met sou tab la. Avan w te foure kò w la, e pou te chache dlo mete lakay ou a. Avan w te foure kò w la. Ou pa bezwen ap vin foure kò w, epi kounye a w ap vin mande manje. E sa k fè ki nou fout tonbe nan vòlè, nou tonbe nan visye, nou fini avèk menm pwòp moun ap vin di Ayisyen p ap avanse. Menm ou menm ou pa avanse tout dat ou Brezil, kisa w fè? Ou ki swivi w fè? Jounen jodi a w gen 7 an, 8 an Brezil, epi w ap mande moun peye kay pou ou, kisa w frenk fè? Ki gwo maladi w te gen pou yo ta pran pèn pou ou? Ki aksidan w te fè pou yo ta pran pèn pou ou? Kisa w te fè? Kisa w te regle? Petèt gen lavi a gen de konvèsasyon nan lavi a ou tou tonbe aplon. A monchè Oli t fon aksidan 2 pye l koupe. Oli t fon aksidan 2 ponyèt li koupe. Oli t fon aksidan sesi. Oli t gen 10 an, Oli t gen 8 an, gen 5 an l ap goumen yon kansè. Men kisa w te frenk fè? Kisa w te regle? Ou vin la w ap layite kò w, kisa w te frenk fè? Ou bezwen pou Ayisyen ap ede w la? La l p ap pase Anèl. La l p ap pase. La l p ap pase. La l p ap pase. Kisa w te frenk fè? Ou vin la w gen 5 an. Ou gen 8 an, tout opòtinite sa yo te la, w ap vire, w ap mache, ou m pa konn si w te dèyè fanm, ou dèyè kisa w te ye. Jounen jodi a la, kounye a ti Ayisyen k vin yè yo, ou menm ki vye wo la, ki gen 7 an, 8 an, avè ti Ayisyen k vin la k ap travay nan awolò w la, pou l peye kay pou ou, Anèl. Ti Ayisyen k vin la yè a, ou pa ta wont? Fòk nou kite visye. Fòk nou konnen ke lavi nou fòk nou te fè swivi avèk li. Mwen se Olid Benjamin. Mwen se Olid Benjamin. M chwazi, mwen moutre nou m chwazi zèb. La a, frekan pou yon nèg ta frekan. Frekan pou yon nèg ta frekan pou m ta vin jwenn ou Brezil, epi w ap di m pou m peye kay pou ou, frekan pou w ta frekan. M s on inyoran mwen menm ki te pran zèb la. M s on inyoran, lòt la s on inyoran ki te pran mekanisyen an. Lòt la s on inyoran ki te pran penti a. Lòt la s on inyoran ki te pran bòs ebenis lan. Lòt la s on inyoran ki te pran konstriksyon sivil la. Lòt la s on inyoran. Ou menm ou te vin la ou t ap kale wès, epi moun k ap konstriksyon sivil la, epi se li menm ou pral mande èd, epi ou menm ou gen 8 an la, li menm li gen 3 zan. Enben, lekòl la nou menm nou t ale a yon grimas nou t al fout fè. Lekòl la nou t ale a yon grimas, ou te devan m wi. Bon e ou k pou ta ban mwen. Alò yon nèg, m gen 8 an, lè yon nèg gen 12 an la kounye a e mwen k pral ba w manje. Ou fou? Fò m wè, fò m wè pase aksidan w, fò m wè pase kansè a, fò m wè pase lopital la, fò m wè kote tout avni w pase. Si m wè tout kote avni w pase, m ap ba w yon bourad. Poutèt mwen menm tou m ka tonbe nan menm plas avè w. Men avni w, kote avni w pase, kisa w te fè? Kisa w regle? Ki aksidan w te fè? Ki maladi w t ap konbat? Kisa w te fè? Pou m ta di tout avni w pase pa fòt ou, jounen jodi a nou ede l. Li gen volonte vre, men se maladi k fin avè l, se aksidan k fin avè l. Kisa w te fè? Kisa w te fè? Kisa w te fè? So se, m bezwen pou nou menm pou nou konprann sa. Konprann sa. M wè gen anpil moun k ap tire pye nan yon ti pòs mwen fè yè. Mwen di, sa Carel ap di yo se verite. Sa Carel ap di yo se verite. Mwen konfime sa Carel ap di a. Sa l di m, li di a, mwen konfime ke nou mèt konfye. Mwen di nou mèt konfye. Mwen di nou mèt konfye. Si pwoblèm met pye, m ap rele Carel, m ap di Carel konbyen moun ou genyen ou te vann, kijan kòb la ap retounen jwenn yo. M ap rele Afriken an. M ap di Afriken an ki bon konbyen moun. Sa se yon pwosès ki tou klè. Nou pa bezwen menm al vire yo di, m ap tou al jwenn Carel dirèk. M ap tou al jwenn Afriken an dirèk. M gen nimewo Carel, m gen nimewo Afriken an. Epi mèsi Carel pou favè ke ou fè m ou pale avè m. Petèt tout moun ki pale avè m se yon favè ou fè m. Ou pa dwe m eksplikasyon. Men si w ap fè yon biznis, se devwa w pou w bay yon eksplikasyon. Se yon devwa men li pa yon obligasyon. Li pa yon obligasyon pou Carel te ban m enfòmasyon. Li pa yon obligasyon pou Afriken an te ban m enfòmasyon. Se devwa yo kòm biznisman. Men nou menm nou pa janm gen devwa biznisman lakay pou nou bay enfòmasyon. Moun nan zafè, moun di sa yo di, e konsa nou fè biznis. E sa k fè nou pa janm rive twò lwen. Men azou nou gentan sal sistèm nan. Nan 2 mwa, 3 mwa, nan 1 an, mwens ke 1 an. Devwa eksplikasyon, devwa, men ou pa bezwen se yon obligasyon. Se biznisman ke w ye. Mwen se biznisman. M gen yon devwa pou m bay yon eksplikasyon kijan zèb la koupe, konbyen kòb mwen touche. Se devwa m pou m bay li. Lè yon kliyan rele m, li rele m nan telefòn, li mande m konbyen m touche mèt koupe zèb la, konbyen m touche koupe zèb la nan tèl zòn. Se devwa m pou m di konbyen kòb mwen fè l, se devwa m. Se biznisman mwen ye. M pa bezwen konnen si l pale yon lòt kliyan. Non, m dwe gen yon pawòl pèsonèl, m dwe gen yon pawòl fiks pou tout kliyan. Oubyen pou tout moun ki rele m nan telefòn. M gon telefòn dèyè do machin mwen. Moun ki rele m nan fò m pran apèl la menm jan ak tout moun. M pa gon moun m pral bay yon pawòl oubyen yon lòt non. Lè yon moun rele m nan telefòn, se sa k fè w pap janm grandi. Mwen gon nimewo telefòn dèyè machin mwen, nenpòt blan pran li rele l, nenpòt ayisyen pran li rele l. Epi, Olit, ou koupe zèb wi. E tèl, tèl kote, tèl kote nan tèl rejyon, konbyen ou koupe zèb? A, 150, 200, 300, sa pral depan de zèb la, sa pral depan de tip zèb la. Fò m ta al gade. Olit, m bezwen debranche yon bwa. Monchè, bwa a gen tèl wotè, tèl wotè, ki bwa li ye? Tèl bwa, tèl bwa. A, ban m al gade l, ban m al fè yon orçamento. Sa rele orçamento. Non, m pral fè yon orçamento san konpwomis. M prale, si m pa fè kò, si m pa fè travay la, zafè. Si m fè l tou, m ap touche w li. Men si m pa fè l, ou mèt bay yon lòt moun fè l, m pral ba w pri. Sa rele orçamento. Yo ka rele m pou m bay yon orçamento. Ou ka rele m, m ka rele w m mande w pri tikè. M ka rele w m mande w pri tikè. M pa achte. M ka rele w pou m wè. M te ka rele Carel, m rele Kesnel, m rele Jonas, m rele Zen Imigran m mande pri a. Pou m wè ki kote k ap bon nan pòch mwen. N ap aprann fè biznis. M ap rele Kesnel, m ap rele Carel, m ap rele Jonas, m ap rele Zen Imigran pou m wè ki kote ki kabe nan mi em meu bolso. Ki kote ki kabe nan pòch mwen. M ap di, o, Carel ban mwen 10 goud mwens, Jonas ban mwen 20 goud mwens, Kesnel ban mwen 50 goud mwens. A, m koumanse fè kòb. A, Zen Imigran ban mwen 60 goud mwens, e Lovena ban mwen 70 goud mwens. M ap pran nan men Lovena. M gen 70 goud ki gentan ban m 2 sachè diri. M ap pran nan men Lovena. Se sa ki rele orçamento. Isit nan Brezil, moun nan pase nan loja, li fè plizyè orçamento. Li pre, li fè plizyè orçamento. Li pase nan materyo de konstriksyon an, li di ban m pri sa. Epi moun yo pran tan yo, yo enprime papye, yo ba w orçamento w ale menm si w pa tounen achte. Moun yo pran tan yo, yo ba ou eksplikasyon, yo di w li vann tan, w ale nan lòt lòj a, yo wè do w, yo wè w ap antre nan lòt lòj a, yo wè w. Ou pa byen fè l an kachèt, yo wè w. Yo gentan konnen w ap chache pri. Yo wè w, yo dwe w pri. Li pa yon obligasyon, se yon devwa. Avan m al fè orçamento de yon bwa, zanmi an pran 2 zèdtan pou l ban m yon orçamento, m pa menm achte. M al dèyè l yon kote ki pi ba toujou, menm bwa a, menm sa m bezwen an, m jwenn li pi ba. Epi se wè l wè m ap pase a bwa yo devan n nan. Se wè l wè m ap pase. Trankil. Epi m retounen salye l. M retounen salye l. Li pa gen anyen pou l wè ak sa. M achte kote pòch mwen voye m. M achte kote mwen menm m rete kòb pou m bwè dlo. N ap bezwen pou n aprann sa. Pou nou menm pou nou pa voye moute. Pou nou menm pou nou pa fache. Pou nou menm pou nou pa t renmen yon moun lè nou wè yon moun ap talonnen. Eksplikasyon sa yo Carel ap bay la, ou t ap bezwen pou Kesnel bay yo. Ou menm ki fanatik li. M konnen w ka pa fanatik Carel. Ou t ap bezwen pou Kesnel ap bay eksplikasyon sa yo. Ou t ap, mwen menm tou m t ap renmen wè sa. M t ap renmen pou Jonas ap bay eksplikasyon sa yo. M t ap renmen wè pou Lovena, nèg, moun sa yo, Estefèn Bètran yo, ap bay eksplikasyon sa yo. Ou t ap bezwen sa. Ou t ap bezwen sa. Pou gen plis kredibilite, epi pou gen plis opsyon. Pou te gen plis opsyon. Ou p ap bezwen sèl Carel vann tikè a. W ap bezwen plis opsyon. W ap bezwen pou Kesnel vann ni, pou Kesnel pwoteje w. W ap bezwen pou Carel vann ni, pou Carel pwoteje w. W ap bezwen pou Jonas vann ni, pou Jonas pwoteje w. W ap bezwen pou Zen Imigran vann ni pou l pwoteje w. Men afè Zen Imigran vin la yè nan kowona a, epi l ap vann ou, l ap di w konsa pou fè siksè. Epi yon tikè ki 1000 reais li vann ni 5200. Si w pa fimen bòz, si w pa fimen bòz, fò w ta gen plis kòb. Si w pa ap bre l nan tafya, fò w ta gen plis kòb. Sou tèt yon sèl moun ou fè 4000 reais. Sou tèt yon sèl moun ou fè 4000, poutèt si Carel bay li pou 1000 ou bay li pou 5200. Carel fè benefis. M pa kwè Carel pran l, li bay li pou pri l pran l lan. M pa kwè sa. Carel fè benefis. Lè Carel bay li pou 1000, epi Estefèn Bertrand ap mande w 5200. 4200, wi Estefèn gentan fè. Sou, si nou fè konparezon de 1000 reais Carel la. Stephen fè 4200 reais sou tèt yon sèl moun. Epi al kwè yo. Al kwè yo, yo se zen imigran, y ap pwoteje imigran pou koripsyon. Al kwè yo. Al kwè yo. Al kwè yo. Mesye, nou te ka fè l pi byen pase m. Nou di nou gen pi bon konesans, nou pi byen konn li. Nou te ka fè l pi byen pase m. Pi byen. Nou t ap moutre kote nou manje, premyeman. Nou te ka menm fè l nan yon lòt sans pou nou t ap vòlè jan n ap vòlè a, men pou nou te fè l nan yon lòt sans pou moun pa t wè si nou t ap vòlè klè konsa. Men nou gen yon difikilte, moun n ap vann yo se moun ki lwen nou, fò nou voye vwa. Fò nou voye vwa. E vwa yo rive jwenn mwen. Hum, nou gen yon difikilte, fò nou voye vwa. Moun yo pa jwenn nou. Bon, bon nou touye. Moun ka jwenn nou nan biwo dirèk yo, nou touye yo nèt. Moun nou pa voye vwa yo, nou fin a sa yo nèt. Moun lwen yo, nou yon ti jan, nou yon ti jan krit. Nou pa konn kiyès, si se Olit ki voye l. Nou pa konn si l p ap voye vwa bay Olit. Nou pa konnen si l p ap voye mesaj la bay Olit. Men moun k al nan biwo nou yo, lè yo rele nou nan telefòn, nou di pase nan biwo a, nou fin ak sa yo. Nou fin ak sa yo. Sa yo menm menm nou kokobe yo. Nou kokobe yo. Sa yo nou fin avè yo. Bon genyen menm lè w rele yo di w pase nan biwo a. Ou mande yon senp eksplikasyon de natiralizasyon, pase nan biwo a. Ou mande yon senp eksplikasyon kijan dokiman federal la fèt, pase nan biwo a. Sa yo nou fin avè yo. Nou fin avè sa yo. Men, imedyatman se sou rezo a, se sou WhatsApp pou n ap voye yon mesaj, pou mesaj prale, pou mesaj ap vini. A! Nou ouvè je nou. Poutèt vin gon olit sou rezo a. Gon olit sou rezo a. Ki pa gen ke l kote pou pile, epi l ap vin di tout pawòl. Gen olit la. Rayi chen an di dan l blan. Rayi twazyèm segondè a, men di zanmi an konnen. Epi w ap wè lavi w ap avanse. Rayi chen an di dan l blan. Gen yon nèg ki gen diyite k sou rezo a. Gen yon nèg ki gen diyite k sou rezo a. Rayi chen an di dan l blan. Karaktè sa n ap gade a l koute chè. Rayi chen an di dan l blan. Vye travay sal la m ap fè a, m kite tout moun ak kòb yo nan pòch yo. Rayi chen an di dan l blan. Rayi chen an, di dan l blan. Gen yon olit sou rezo a. Ou chache tout kote. Ou gen yon olit sou rezo a. Kounye a la m konn kisa w pral fè. Ou pral di konsa kèt misye gentan ap asosye l a lòt moun. M te pwomèt sa. M pa konn depi kilè w ap swiv mwen. Mwen di w yon moun ki fè yon bagay byen m ap pwomove l la. M te pwomèt sa. M te pwomèt sa. M gen Frantz. Men, nan jou sa yo l ap tounen la pou yon live. M gen Frantz la k ap tounen pou yon live. Frantz gen yon ajans vwayaj, li di l fè l byen, li vin nan live mwen, pa gen moun ki di okontrè de li, epi m di yon moun ki bezwen yon tikè al pran nan men Frantz. M pa konn depi kilè w ap swiv mwen. Al pran nan men Frantz. Pran nan men Frantz. Pran nan men Carel. Pran nan men Afriken an. Gon yon zanmi Rene tou. Rene sa m dwe l tou. Kote lontan l bezwen pale avè m. Gon Rene la tou. M pa konn nan ki zòn l ap viv, m wè l ap pibliye. Mwen menm m la sou rezo a, depi nou wè yo pibliye yon vwayaj tag mwen. Fò m jwenn esplikasyon sa, mwen fò m jwenn esplikasyon. Depi nou wè yo pibliye yon vwayaj tag mwen. Mwen se tag yo tag mwen. Carel pibliye yo tag mwen. Epi m di oh, m kwè m tande Azou kanpe. Kijan Carel fè ap vann pou Azou? M sezi. M di ah, ban m al kot Carel. Carel di m al gad live mwen yè reswa, m konfime l. Bon, si Carel di m a bouch li l konfime l, WhatsApp yo la, vwa yo la, m konfye nan madam nan. M konfye nan madam nan. Epi lè l di m al gade pou wè, ou mèt konfime l. M ale m rele yon Afriken. M di Afriken an, ban m yon eksplikasyon. Yo di m konsa pa gen vwayaj. Azou kanpe tout bagay epi m wè gen kèk moun k ap vann tikè. Afriken an di m se manti. Gen vòl Azou. Epi Afriken an di m se mwen sèlman yo bay 3 dat nan mwa davril la la. Mwad me nou ye? Mwad me a. Se mwen yo bay 3 dat nan mwad me a. Se mwen. Nèg sa a pa janm radote anpil. Bon, m pa konnen si w t ap di m pa janm p ap radote, ou di m pa janm ap radote anpil, ekri l byen. Si se pa janm p ap radote w di, oubyen w te vle ekri l men w gen ti vès ou sou ou, si se an favè m ou ye, trankil. Men si se ou vini ou vin kont mwen, ret chita la, radòt mwen yo pot anpil benefis. Si w t ap di m, mwen radote anpil, li pot anpil benefis, gen anpil moun la, gen yon zanmi la, m sove 4000 reyayis pou li, jan w wè radòt sa yo, si se sa w di. Si se sa w di, radòt mwen yo, mete kòb nan pòch moun. Gen yon zanmi ki ta pral Ayiti, 30 avril. Gen yon zanmi ki ta pral Ayiti 30 avril. Stéphane Bertrand mande l 5200 reais pou yon tikè. Carel bay li pou 1000. Li rete a 4200. 4200. Kote m t ap jwenn kòb pou m te bay zanmi sa 4200? M pwoteje 4200. Olit Benjamin. Mwen rele Carel. Radòt mwen yo met kòb nan pòch anpil moun. Radòt mwen yo. Wè valè kòb m pa fè. Pou m moutre w moun k ap fè kòb yo wè kot kòb la sòti. Gon zanmi k ta pral Ayiti le 30 avril la la. Li rele Stephen Bertrand. Stephen Bertrand di l tikè a 5200. Mwen rele Carel, Carel bay li pou 1000. Pou 1000. Zanmi an ret a 4200 nan pòch li. M kwè nou tande. Zanmi an ret a 4200 nan pòch li. M kwè nou tande. Zanmi an ret a 4200 nan pòch li. Prèske 1000 dola. Lè w tande nèg yo di w yo gen 10,000 dola, yo achte machin ane, sesi. Ou pa wè kot kòb la fèt? Ou pa wè kot kòb la fèt? Gon zanmi k ta pral Ayiti le 30 avril, yon sèl moun, mwen fè l rete a 4200 reyayis nan pòch li. Mwen, Olid Benjamin, fè l rete a 4200 reyayis nan pòch li. Radòt mwen yo pot anpil avantaj pou anpil moun. M konnen li p ap pot avantaj pou ou menm ki gen fò ki ajans, pou ou menm ki t ap prepare pou te antre pou te fè ajans, pou ou menm ki ta pral vann tikè, pou ou menm ki te pran moun k ap travay nan konpayi yo se inyoran, pou ou menm ki pran moun ki enjenyè yo se inyoran, pou ou menm pou pran moun ki gen metye teknik nan men yo se inyoran. Ou t ap prepare w pou foure w nan ajans vwayaj. Epi, sa nèg gwo tèt sa vin fè la? Sa nèg dan jòn sa vin fè la? Sa nèg gwo nen sa vin fè la? Ou t ap prepare w pou w t al fè ajans. Ou gon frè w se ajans ki te okipe w. Ou gon zanmi, ou gen pitit ou se ajans. Ou pa t ap kontan. M konnen w pa t ap kontan. Ou t ap prepare w pou al vann tikè. Ou t ap prepare w pou al vann tikè. Ou t ap prepare w pou al chita Giyàn. Pou ap fè moun pase pa transbòde. Ou t ap prepare w pou ap touche yon chajè telefòn ki koute 30 reais. Lè moun yo antre tou egare, nou pran 100 dola ameriken. Ou t ap prepare w pou al anfèmen yon kay. Kote kay la ou peye 500 reais. Epi chak moun ki vini ou fè 3 moun ou foure nan kay la ou fè yo ba w, ou fè chak moun ba w 150 dola, 100 dola. Ou t ap prepare w pou al fè kòb sa yo. Men mande w ki kou teknik ou genyen? Mande w depi kilè w ap travay sou kou teknik sa? Mande w ki kou, ki enjenyè, ki sa w ye? Depi kilè w ap travay sou li? Nad marinad. Nad marinad. Mande w kilè w fini lekòl? Kisa w te fè a lekòl la lè w fini avè l? Nad marinad. Men w gen kay, ou gen byen. Aben, ou nan loto w genyen, oubyen w vòlè pwòp frè w? Hum? Hum? So se pasyans. Aktyèlman la, si w bezwen yon tikè, ou te rekonèt Rene, pwomove l pran l nan men Rene poutèt dat Rene a konfime. Nenpòt sa k pase aprè, m ap retounen rele yo, sa k pase. Si Rene t ap pwomove, ou menm ki konn Rene, m gen 3 moun la m swiv, mwen wè k ap pwomove. Tag mwen lòt moun k ap pwomove yo. Mwen wè Carel ap pwomove, mwen wè Rene ap pwomove, epi gen yon lòt afriken ankò ki pwomove. Si ou te wè l, pran tikè w. Pran tikè w. Men, men, pri a, m pa ka di w fiks. Sèlman afriken an ban mwen l mwen menm pou m vann li pou 1200. Afriken an ban mwen l pou mwen menm pou m te vann li. Afriken an montre l ke l konfye nan mwen. Afriken an montre ke m se m diferan. M di pa konfye nan mwen. M gen vwa la mesye. Afriken an di piko w travay gratis. M di m ap travay gratis, m ap touche. M pa di w Carel ap ba ou l pou menm 1200 an, pou 1000 la. Men mwen menm m rele Carel le 30 avril, Carel bay li pou 1000 reais e Stephen Bertrand te mande 5200. Si w vle, si w wè, si w wè 4000 reais ki ret nan pòch yon malere k pral Ayiti, yon malere ki gen plis ke 60 an, ki prale, ki pa menm anvi tounen ankò, li twonpe de Brezil la, podyab, Brezil la twò lou pou li. Se e sou tip moun sa yo nou fini. N al pran moun yo andeyò, moun ki gentan gen 40 an, ki pa t menm byen konn li yo, se avè yo nou fini. Nou pa t ap janm jwenn yon towo gason tankou Olit pou nou te fini avè l. Li pa t ap fonksyone. E bann granmoun yo, bann moun nou wè k ap mache nan lari bann granmoun yo, he yo, he yo nou fin avè yo. Nou fè yo pase nan biwo, epi n ap fè pou yo, n ap ede yo. Anèl, ou pa wè Anèl pran yon lòt wout? Anèl pran yon lòt wout. M ap bay yon live eksplikasyon de Anèl, kote Anèl kòmanse, mwen menm kijan m te fè kite Anèl rive la. He mwen ki kite Anèl rive la. He mwen ki kite l rive la. Li trayi m. Li trayi m. Li trayi m. So se m ap bay eksplikasyon, m ap montre nou ke reyèlman vre, veye zo nou, plis menm lè nou pa wè moun nan gen kote l ap manje. Veye zo nou lè nou pa wè moun nan gen kote l ap manje. Lè moun nan pa montre w kote l ap travay. Lè moun nan pa montre w kote l te travay. Veye zo nou. Veye zo nou. Poutèt yo pral koumanse wè se ou pou okipe yo. Yo pral koumanse ap vin mande w. Yo pral koumanse di w konsa, e y ap travay pou ou. Veye zo nou lè moun nan pa gen kote l ap manje. Sa se bagay pou nou gen. Gade, fòk se bagay pou nou veye. Lè yon moun parèt, li di w l gen kòb, ki kote w t ap travay? Kesyon sa, zanmi m, kesyon sa w dwe poze l. Ki kote w t ap travay Olit? Olit, ki kote w pase? Fò m ba ou ki kote m pase, poutèt m gen 39 an, depi a 6 an, depi a 10 an m gen bon konesans, m konn tout kote m pase, m konn tout kote m pase, m konn tout sa m te jwenn atè. M ka ba w eksplikasyon de soti de 6 an rive 39 an. M ka ba w eksplikasyon de tout sa m te jwenn atè, de tout sa m te pran. M ka ba w eksplikasyon. Poukisa m pa ka ba w eksplikasyon? Kisa k pral nève m la si w poze m kesyon? Olit, konbyen tan w gen Brezil? Ki premye travay ou te pran? Kisa w te fè? Kisa k pwoblèm nan la? Epi de sa m pral di w yo, se yo w pral miltipliye ki pou ba w rezilta kote m ye a. Nou pa t al lekòl. Nou t annik pase san nou pa t etidye. Nou t annik pase san nou pa t etidye. Nou t annik fè mwayenn san nou pa t al konpoze. Nou t annik fè mwayenn san nou pa t konpoze. Nou pa t al lekòl. Lè yo mande w kijan w fè pase, paske w te etidye. Lè yo mande w kijan w fè fè mwayenn 9, paske w te etidye. Oubyen w te pran poul. Ou gen 2 wout. Se swa w te etidye. Poutèt, se pa tout moun ki pase ki te etidye. Ou gen 2 wout pou ba yo eksplikasyon. Ou fè mwayenn 9. Oubyen ou pran poul. Oubyen w te etidye. Gon lòt twazyèm. Direktè a e fanm ou ye l te renmen w. Moun ki t ap korije a te renmen w. Pa gen lòt wout ankò. Ou gen 3 wout pou ou menm ki pase fè mwayenn 9. Ou te etidye, ou pran poul, bon, ou pa menm pran poul menm bagay yo pa bon, yo korije l, yo di tout bagay bon. Ou gen 3 wout pou pase pou fè mwayenn 9. Se swa ou te etidye, se swa ou te pran poul, se swa tout sa ou te fè k pa bon yo mete yo bon. Pa gen mirak nan fè mwayenn. Gen 3 chemen pou pase. Pa gen mirak. Pa gen mirak, mwayenn 9 pa gen mirak. Pa gen mirak. Mwayenn 9 pa gen mirak. Se swa w te etidye, se swa w te pran poul, se swa tout sa w te fè yo, yo korije yo, yo di tout bon. Gen kèk moun k ap ekri m la. Ou pa wè Kesnel Dorlean fin rich sou ti malere yo. Non, yo pa wè sa. Sa yo, yo pa wè l. Olit Benjamin, bon bagay. Fanmi w bloke anpil move lawon. Fanmi ou bloke anpil move lawon sistèm nan. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Mèsi. Brezil gen twòp malfra. L ap difisil pou yon fanm serye chwazi yon nèg Brezil. Twòp vòlè abiye. Tout lage nan vann tikè. Wi. Ayisyen toujou sou rakèt. Yo panse yo entèlijan. Enhen. Banm yon ti enfòmasyon konsènan moun kap antre san viza. Pa gen anyen la, zanmi sa a banm reponn ou. Mwen t m wè w la lontan la, vrèman. Nou gen zanmi sa ki rele Brisme. Brisme, e nou gon live nap fè. Nou resevwa yon denons de yon brezilyen. Brezilyen an, yon brezilyen ki rete, ki di m li pa banm idantifikasyon l. Li voye yon fotokopi paspò ban mwen, kote yo mete so depòtasyon nan paspò a. Li voye yon fotokopi paspò ban mwen, kote li di li wè m ap fè yon travay, men li vle pou mwen menm pou m, li ban m yon eksplikasyon, men m pa bezwen ba nou l la. Ok? Epi m gen foto yon paspò kote yo mete so depòtasyon sou paspò a. Men m pa genyen foto vizaj moun nan, m pa ka konfime, men m gen yon lòt enfòmasyon apeprè de enfòmasyon ke brezilyen an ban mwen an. M kwè Makapa, Makapa gon gwoup ayisyen ki antre lòt bò a, yo mete so depòtasyon pou yo. Sa se yo di. Benjamin pa renmen twò ale nan yo di. Mwen chèche yon sous pou m wè reyèlman vre kisa k fonksyone. Men sou kesyon Giyàn pou pase la, Sirinam zanmi m tout bagay bloke. Gen anpil Ayisyen ki chache yon mwayen, m pa konn si se anba dlo yo pral pase avè w. Gen anpil Ayisyen ki menm lago Sirinam. Nan dènye jou yo la, nan 9 avril yo la, nou wè yon gwoup moun ki Giyàn fransè la, k ap kriye. Nou gen yon bann videyo la, ke moun pataje avèk nou, nou wè moun y ap kriye. Yo ba nou dat la, m kwè se nan mwa davril la. Aktyèlman la, ban m yon ti enfòmasyon pou moun k ap antre, antre san viza yo, ok? So se pou moun k ap antre san viza yo, bagay la vrèman, vrèman konplike, men, mwen menm se wout mwen pa apiye. Men m konnen w ap dèyè, w ap toujou fè l, raketè ap toujou moutre w l ka fè l pou ou, m p ap ka di w m ap kraze l. Men tout tan m ka bay yon enfòmasyon ke l p ap fonksyone oubyen mwen wè y ap fè l, m ap di w a, mwen wè gen moun ki vini, mwen wè pa gen moun ki antre. Men m p ap ni refere w kiyès ki ka fè l pou ou, poutèt se pa liy mwen sa. M p ap janm di w men kiyès m konnen k fè l pou yon moun, m p ap janm di w sa. Gen anpil moun ki voye kontak ban mwen, ki di m yo ka fè moun pase byen, m mèt fè moun yo jwenn li. Se pa Olid Benjamen, se pa wout la sa. M p ap di w pa vini pa rakèt. M p ap di w pa vini pa rakèt. M p ap ba w kontak moun ki fè l, m pa konn kiyès ki fè l tou. Si yon moun ta di m kiyès ki fè l, m pa chache kontak moun sa. Petèt se yon malfektè. M pa pral ini m a okenn malfektè. Règ kòrèk la, se nou menm ki pou batay pou nou gon peyi. Nou menm ki pou batay pou yon sistèm fonksyone pou tout moun gen aksè. Se pa ou menm m pral antre nan sansibilite, poutèt m te kite peyi a, pou ou menm pou kite peyi a se yon raketè pou m al chache ba ou. Kounye a demen si Dye vle, ou menm ou va chache yon raketè pou yon lòt moun. Epi sistèm sa p ap janm ranje, sistèm sa p ap janm amelyore. Donk se, m sipoze wè reyèlman vre peyi a an danje, ou an danje, ebyen si w ka jete w, jete w. Si w ka naje, naje. Men se pa mwen ki pral voye w nan dlo pou m pral di w konsa degaje w pou w naje. Non. Se ou k lage kò w nan dlo. Se ou k konnen ou pral aprann naje nan moman an. Men se pa mwen k pral voye w nan dlo. M pa konnen w si, m gentan konnen w pa konn naje. M gentan konnen m sou dout, m pral lage w nan dlo. W ap pran dlo w. Difikilte dèyè w, dife dèyè w, se ou k ap pran dlo w. Se ou k pou pran dlo w. Men e pa mwen k pral voye w nan dlo a. Bon, e lè m voye w kounye a w neye? Epi men ou menm ou t ap rete w pa t ap mouri. Ou wè kot ka a grav? Mwen lè m ap pale m bay eksplikasyon kòrèk. M p ap di w pa kite peyi Dayiti, ni kite l. Men se pa mwen poutèt ki wout m pral fè avè w. Wout kote chen ka manje w. Wout kote yo ka vyole w. Wout kote w ka mouri. Lavi w, ou riske lavi w. M pa ka pral riske vi w. M pa ka pral riske vi w, menm si m te riske pa m nan. M te ka riske vi m ou menm m pa asepte w riske vi w. Oubyen m pa pral riske pa w la, e pa m nan, pa m nan e mwen ki te responsab pou li. Poutèt gen moun ki pral di w konsa, ou menm lè w te vin Brezil ki kote w te pase? M te riske pa m nan. M te sot Sendomeng, m pase pa Kolonbi, m pase pa Bolivi, epi m antre Akre. Mwen riske pa m nan. Mwen pran bis, soti Bolivi, tout anndan Bolivi, mwen riske pa m nan, pa m nan, m riske l. Se mwen k moute bwa a, se mwen k konnen te gen lyon nan raje a, se mwen k t ap mouri, men m pa ka voye w ou menm pou m al riske pa w la. M vle pou nou konprann pati sa. Gon zanmi ki di m pa janm reponn li. Ou pa janm reponn mwen baz. Retounen ekri m ankò. Fè plizyè kòmantè ou pa janm reponn mwen. E zanmi m retounen ekri m sou WhatsApp. Retounen ekri m sou WhatsApp oubyen rele m. M pa konnen si se ekri ou te ekri m sou WhatsApp. Elis Elisnel Branchi Branch d'or or Nouis Bueno. Retounen ekri m zanmi m sou WhatsApp oubyen rele m. Ok. Ou di m ou ekri m plizyè m pa janm reponn ou. Oubyen si se nan kòmantè, si se nan messenger, retounen rele m sou WhatsApp. Ok zanmi m. Bonjou frè m. Monchè mwen pa fyè, mwen pa fyè Anel Brefil menm. Non, li pa, misye, bon m ap ba nou eksplikasyon de Anel Brefil nan yon lòt live. Misye trayi m. Misye trayi m, mwen m t ap ba l bakòp, mwen konnen misye t ap chanje. Petèt misye te kòmanse byen mal. Mwen konnen misye t ap chanje. Mwen te konnen misye t ap chanje. Mwen menm m ap bay yon esplikasyon de li. M kite l kouri, m kite l fè videyo, m kite l ale. Misye an ganyan. Nèg Chili a wi. Ok baz, nèg Chili a, alò m pa sonje non, gen anpil nèg Chili wi. Retounen ekri m pou retounen ekri m, ekri m kounya la. Pandan m nan live la la ekri m m ap tou wè apèl la moute. Ou pa byen rele m non, ekri m, m ap wè mesaj la moute, epi m ap tou wè nimewo ki ekri m nan. Ekri m kounya. Nèg Derino a. Ah bon. Derino gen plizyè nèg wi. Derino gen plizyè nèg. M te gen plizyè nèg. Gade pou wè. Retounen ekri m. Retounen ekri m sou WhatsApp. Epi pandan w ekri m la, mesaj ap moute, m ap tou wè kiyès ki ekri. Mesaj ou a, si l jis anba, l ap pase moute. Ok, patizan? So se. An nou avanse. An nou avanse. Mwen menm sa m ap fè sou rezo a. M bezwen pou tout moun fè biznis yo. Moun ki fè l la. Epi moun ki pa fè l la, pa vin foure kò w la, vin fè kòb sou malere la. Moun ki fè biznis ou fè l. Ah! Zanmi m, m fyè de ou wi. Nèg de très cheve sa, m fyè de ou. Mwen fyè de ou. M tande w bay yon diskou. Yè m pran san m pou m tande diskou w la. M pran san m pou m tande diskou w la. M ap di w byen. M ap ba w konsèy la. W ap gade m la, m ap ba w konsèy. Diskou w la fè m santi lè m te fèk vini. Epi diskou w la emosyone m. M pa prèske zanmi pa m. M pa konn si se ou ki ekri m la kounye a. Gon moun ki di m zanmi pa m. M pa konn si se ou ki ekri m la. Zanmi nèg Chili a. Si se ou ki ekri m, gon moun di m zanmi pa m, aprè m ap reponn. Nèg de très cheve a. Ou emosyone m yè. Ok, m wè w ekri m kounye a la. M wè w ekri m. Ok, ok, trankil. Zanmi de très cheve a, yè ou emosyone m. M santi ki kote w kanpe. M pa ta renmen w chanje ide. M te kanpe menm kote w kanpe a, jodi a lavi m amelyore. Si w wè w kanpe kote w kanpe a, epi w pa fè bak, se deplase w ap deplase pou w ale, pa fè bak. Se deplase w ap deplase pou w ale. Ou p ap rich ankò. Oubyen wi, oubyen non. Ou ka rich, men ekspresyon ou p ap rich ankò a, se poutèt nou gentan granmoun, 26, 30, 39, epi nèg gentan gen chay, nèg rive nan yon peyi. Men se yon ekspresyon li ye. Men li pa enposib. M ap di w byen, mwen fyè de eksplikasyon ou bay yè a. Epi m santi m renmen alegri a, m renmen kè kontan sa ke w gen an. Malgre ou gon pitit k ap soufri, m akonpanye vwa w yo. Bon, ou se youn nan nèg, depi w voye yon vwa, m al chèche l pou m tande l. Mwen se sipè fan ou tou, nan vwa w. Mwen se sipè fan ou. Depi m wè nèg de très cheve a ekri, m al tande l. M al tande l. Nan gwoup la, depi m wè w pa w ekri, sa l ap di la? Poutèt mwen ap aprann de ou tou. M ap swiv ou. Epi m di Bondye mèsi pou ou. Kenbe la, fè yon kou teknik. Kenbe la, fè yon kou teknik. Fè yon kou teknik. Kenbe la, w ap avanse. Trankil, fè yon kou teknik, chèche yon bagay pou w aprann, w ap avanse. Brezil la gen kòb, pasyans. Lè m te vin Brezil, m t ap touche 1200 reais. 1250 reais. M te domestik, m te konn lave beny. M te konn lave beny. Jounen jodi a, mwen gen yon zanmi la, k ap kolabore ansanm avèk mwen, li touche 1600 reais. Li pa kòb. Li pa kòb. Men, si m ka ba l 1600, mwen pa nan 1600. Sa vle di m gentan kite 1200 dèyè. Mwen gen machin, m te vin apye. A, machin nan pa machin ane a. Machin nan yon machin granmoun li ye. Pou mwen li ye. M pa t vin anyen menm. M pa t vin avèk menm yon dra. M pa t vin a yon dra, m fyè de mwen. Ebyen, pasyans, pasyans, salè minimòm nan se nan sèvèl nou li ye. Poutèt gen yon moun ki peye w salè minimòm nan. Ou te ka peye yon moun li tou. Salè minimòm nan nan sèvèl nou. Poutèt nou santi se nou k pou debloke salè minimòm nan avèk fòs nou. Non, salè minimòm nan ap debloke ak konesans. Ak konesans. Salè minimòm nan se nan sèvèl ou li ye. Nan sèvèl ou. Retire salè minimòm nan, mete konesans. Epi w ap wè, w ap ka peye de twa moun. Poutèt, nan konpayi ke w ye a, e ou toujou fyè pou w di w ap lave veso. M santi m renmen w. Epi m renmen w vre. W ap lave veso. Ou te fè yon foto yon lè, ou di, mezanmi, men kote m pral pran la, men veso m pral lave. M fyè de ou. Sere ti videyo sa yo. M fyè de sa. Ou moutre w ap lave veso nan yon restoran. E la a ou te dwe kòmanse. Ou pa kòmanse nan vann tikè. Si w te vann li pou w te vann li byen, m pa gen pwoblèm a moun ki vann li. Vann li byen. Pa mande 5000 kote w te ka bay li pou 1000. Nou gen yon zanmi la ki te mande 5000 pou 30 avril. Epi gen yon lòt moun ki bay li pou 1000, menm avyon an, menm jou a, menm dat la, menm konpayi a. San pa genyen VIP. E nan sans sa a, kisa m vle di w? Veso w ap lave jodi a, demen si vre w ka achte restoran. Ou ka ouvri yon lòt ti kote pou vann ti pen ki rele Cachorro Quente. Aprann yon bagay. Lave veso yo ak gou. Demen si vre w ka gen yon konpayi lave veso. Ou ka pral pran ou ka pral pran veso nan tout lòt restoran pou lave. Ou pa konn demen se vre si teknoloji a ap vin yon sistèm ke se yon sèl moun k al pran tout veso nan restoran k pou lave. Epi nan aswè pou pote yo ale. Pa wè sa w ap fè a, pa diskrimine l. Sa w ap fè a, fyè de li. Pale de li. Pale de li. Aprann de li. Sòti ladan l. Aprann de li. Trankil ou. Sa k pou di w demen si Dye vle, se pa yon konpayi lave veso w ap pran. W ap genyen. Kote kounye a la, yo chwazi, yo chwazi moun kounye a ki pou al pran tout veso ki pou lave yo nan maten pou pote yo ale nan demen. Oubyen pou lave yo nan maten pou pote yo nan apremidi. Ki teknoloji ap avanse? Aprann li byen. Ok nèg de très cheve a. Zanmi m, mwen se yon sipè fan vwa w, mwen se yon sipè fan eksplikasyon w epi edikasyon w. Edikasyon w bon, fòmasyon w bon, lespri w bon. M ap priye Bondye pou ou, pou ti fi sa, ti gason sa, ki chèch tankou tako a. Ki chèch tankou tako a. Ki menm yon bwat lèt ou pa ka achte pou li a. Pou l rive jwenn ou. N ap goumen di pou nou wè si w te ka jwenn reyèlman vre pou w jwenn yon randevou pou pitit sa vin jwenn manman l ak papa l. Epi pou ou menm pou koumanse di Brezil, m pale pòtigè kounya, ban m chwazi sa, ban m pran sa, ban m pran opòtinite sa. M ap priye Bondye pou ou, epi kòm kote m ye w la tou, kote w ye m la tou, si Bondye pèmèt nou gen eksplikasyon pou viza, n ap pati dèyè l, epi ou menm pou ou menm pou wè si pitit ou a te ka vin jwenn ou menm jan pa m yo bò kote m nan. Oke, nèg de très cheve a. Mèsi. Kontinye konsa, m se yon sipè fan ou. M se yon sipè fan vwa w. Ou pa gon Facebook, ou pa gon paj Facebook, men zanmi m, gade. Kontinye konsa, travay, renmen madanm ou, mete tèt nou ansanm a de, travay, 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 travay. Fè kou, etidye, gade, li. Sispann gade vye videyo ayisyen, sispann gade tripotay ayisyen. Pran kèk videyo brezilyen, gade pou wè kijan brezilyen lave veso a pi byen, kijan l lave l pi rapid. Gade pou wè sou tèt lave veso a, si se manje a w ap renmen fè. Isit yo peye chèf ki fè manje yo byen, gade pou wè kisa w ka pran. Sòti la. Pa fè dezan nan lave veso a. Pa fè twazan ladan l. Se la a pou w te kòmanse. Men pa fè dezan. Pa fè twazan. Kapasite w. Kapasite w. M te domestik nan lakou. M te gason lakou. Jounen jodi a m gen konpayi jadinye. Mwen gen konpayi jadinye. Men m pa t ret chita ap gade. M te toujou ap gade deyò. M pa t gade anndan. M gade pi lwen. M pa t gade anba pye m. M pa t gade anba nen m. M te gade pi lwen ke nen m. Oke? Ebyen mezanmi mèsi. Mèsi. Ou menm k ap travay, ou menm k ap fè efò, pran san nou. Piga nou rayi lòt moun, piga lè yon lòt moun bezwen moutre w ke pou achte pi ba, piga w di se kraze l t ap kraze afè lòt moun. Mwen menm Olid Benjamin, rezo a pwòp la. Nou gon rezo k pwòp, nou gon rezo la aktyèlman la, afè ti vagabon ap vin la, ap vin di l gen tikè, e li gen vwayaj pa Giyàn, peye m ap peye nou. Peye m ap peye nou. Mwen dirèk, men dirèk. Lè nou pa wè m pale epi m ap m ap peye m ap peye nou. Pou m wè pou n ap vin pibliye la vin pran kòb moun yo. E pa de moun nou bloke. E pa de moun ki gen 20, 30 mil reais nan men nou, nou bloke yo. Epi n ap joure manman yo, n ap di yo konsa ke e madanm nou Etazini, pitit nou Etazini, nou pa ranste, nou pa sesi, e nou pa vagabon, n ap joure yo met sou kòb yo a. Ebyen jounen jodi a la sa fini. Ou pral leve brat menm jan avè yo, poutèt se pa inyoran yo inyoran ki fè ap leve brat la. Se pa inyoran yo inyoran ki fè ap travay nan olò la. Se pa inyoran yo inyoran. E la pou yo te kòmanse. Brezil pa gen lajan, men lè ou pral vann yo Brezil gen anpil kòb. W ap mande yo 2000 dola, w ap mande yo 3000 dola, w ap mande yo 400 reais, w ap mande yo pou pran yon randevou federal, ou mande yo 400 reais. Epi ou menm ankò, ou di Brezil pa gen kòb. Bon kote yo jwenn kòb la? Kote yo jwenn li? M pa vin defann okenn moun. M ap pale selon karaktè m. M pa vin defann okenn moun. Pou pa santi ke m pral defann ou demen se veye ou k ka mòde m. M pa vin defann okenn moun. Epi ou menm si w gen malè, ou gen yon resi, ou gen yon vwa m, lage l. Lage l. Si w gen malè, m te fè yon bagay, lage l. Pa kite moun tonbe nan twou. Afè a ap sitire moun. Isit Brezil, yo pa sitire vòlè. Nan katye ki gen vòlè a, se tout katye a nèt ki sitire vòlè. Isit Brezil, depi antreprenè a wè w ap fè yon tenten, li p ap sitire w. Pa sitire moun. Se sa k fè Anèl, m p ap sitire l. M p ap sitire l. Nou pral tande yon istwa de Anèl. Mwen bay Anèl yon bakòp. M al pran Anèl nan mitan, m tande vòlè te bare l. M al pran l. Mwen moute yon sistèm de entèlijans. Mwen moute yon sistèm a tout polis sivil. M al pran Anèl. Mwen al pran Anèl. Mwen mete l nan machin mwen. Epi jounen jodi a, e wè m wè l ap pase kont li sou Facebook, ap vin mande. Visye ap vin mande kiyès ki te voye w travay pou yo. Gon pèp la ki te rele w vin travay. On pèp pa menm gen kote pou l dòmi, ou bezwen pou l peye kote pou dòmi. Yon pèp ap dòmi pil sou pil, ou bezwen pou yo peye kote pou dòmi. Kote w te ye? Imajine w nèg de très cheve sa vin la yè pou l pral bay Anèl ap ti kòb pou Anèl ap peye kay. Anèl te la anvan l. Kote w te frenk ye? Ou pa t pran yon metye, ou pa t fè swivi ak lavi w. Kote w te ye? Kote w te ye? Si jou bare w, e tout moun depi jou bare nou, se swa nou met yon legliz, depi jou bare nou, se swa nou chache yon kote pou nou fè kòb, depi jou bare nou, kote nou te ye? Mwen menm jou bare m tou. E pa la a m te dwe ye. Men se mwen ki pa t avanse. Se pa ou menm ki pou ban m sa m pa t genyen an. Se mwen ki pa t avanse. Jou bare m tou, 39 an. E redi m ap redi, men m di Bondye mèsi, m gen opòtinite a. Gen anpil bagay m pa t pran oserye. Gen anpil bagay m pa t pran oserye. Jou bare m tou. Jou bare m tou. Gen anpil bagay m pa t pran oserye. Men se pa ou menm ki pou repare sa m pa t pran oserye a. Se pa ou menm, bon jou bare w tou. E nou tout wi jou bare. E nou tout wi. Epi kounye a w al peye ti kay pou mwen. E nou tout wi jou bare. Jou bare nou tout nèt. Nou tout jou bare nou. Nou tout nèt. Tou se jounen jodi a, si gen opòtinite la, si nèg la ap travay 1200 reais, manje chè, dola chè, epi ou bezwen pou l ap peye kay pou ou tou. A vle di l ap peye kay pou moun Ayiti, l ap peye kay pou ou, l ap peye pou tèt li. A ben Anèl se visye sa ye monchè. E Rolit k ap pale. Nèg ki te ba w bakòp, nèg ki al pran w, epi ou trayi m konsa. Ou wè karakteristik mwen, pou w pwòch mwen konsa, pou w fè bagay sal sa. Pou w pwòch mwen konsa, ou fè bagay sal sa? Pou w pwòch yon towo gason konsa, ou fè bagay sal sa? Pou m ba w gwòsè bout bakòp sa pou w fè bagay sal sa? Alò, lè tout moun tande m ap pale de ou, epi kounye a w nan rakèt, enben e mwen ki mete w. Otomatikman e mwen ki mete w wi. Lè tout moun tande m ap pale de ou, e ke Anèl sot nan sen m, m rekonèt Anèl, sesi, ebyen w nan rakèt ou. M bon e wè m wè w ap pase. Ebyen, Olit, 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 otomatikman Olit e raketè wi. E raketè wi. Ou pap, ou pap grandi la. Ou rive kote w ta prale Anèl. Ou rive kote w ta prale. Ou rive. Ou rive kote w ta prale. Ap toujou gen de twa grenn moun ki pral wè sa w ap fè a se verite. Ak tou, tout, ap toujou gen moun k ap kwè nan moun k ap ba l manje a. Ou pa wè Ayiti, gen moun ki kwè nan Ti Lapli. Gen moun ki kwè nan Babikyou. Ap toujou gen moun sa yo. Ap toujou gen moun sa yo. Gen moun ki kwè nan Izo. Gen moun ki kwè nan yo, nan katye a gen moun ki di w nèg sa pa dwe mouri. Ou ap poze tèt ou kesyon kijan moun fè kwè nan moun sa yo. So se, mezanmi mèsi. Mwen di Bondye mèsi pou Olit Benjamin, mwen di Bondye mèsi pou ou, mwen di Bondye mèsi pou karaktè m, mwen di Bondye mèsi pou trajè m. Petèt mwen gon bon trajè, trajè m nan pa pi jan, pi byen ke jan m t ap vle l jodi a, men m di Bondye mèsi, m pa janm manyen afè moun, m pa janm pran afè moun, m pa janm vòlè afè moun, depi a 22 zan m pa janm tcheke yon zanmi. Depi a 22 zan m pa janm tcheke yon zanmi. M pa janm tcheke zanmi, m fè twazyèm segondè, m toujou di l, m toujou fyè de mwen. Ok, pita m ap pataje de twa videyo kote m te ye yè, manje manyòk m t al dèyè bagay, m t ap chache fè yon live men kote m te ye a, se yon andeyò, epi entènèt la pa t twò bon, ebyen jounen an m pral pataje videyo sa avè w nan pita konsa. Epi, m ap bay eksplikasyon de Anèl pi devan, m ap akonpanye tikè a, m ap akonpanye jou yo, m ap akonpanye kiyès ki vann li, imedyatman yon enfòmasyon tonbe, m ap lage l la. Paj sa a, li rete èd pou imigran. Imedyatman ou jwenn yon bagay sou li fòk li ofisyèl. Imedyatman ou jwenn yon bagay sou paj èd pou imigran, fòk li ofisyèl. Ou pa gen pou w pase moute, pase desann. Imedyatman Olit pale, li dwe ofisyèl. Vin konfime l. Rele m pou m konfime l. Olit, èske se vre Federal ouvri pou moun pran randevou pou madanm yo Ayiti pou viza. Vin jwenn paj Èd pou Imigran. Gen delegado la, gen avoka la. Pa gen, e pa nenpòt ki ki la. Lè m pale, m ap met sa nan zòrèy nou. Lè m pale, m pale a yon sistèm totalman ofisyèl. Totalman ofisyèl. Lè gen erè, m konn kote m prale. M konn kay kiyès pou m ale. Totalman. M pa foure kò m kote m pa dwe foure l. Totalman. Imedyatman nou wè se mwen k pale, m gen kote pou m ale. Kenbe paj sa a kòm paj èd pou imigran. Sa m pa konnen m p ap pale ladan l. Sa mwen menm avè w nou pa ka chache nou p ap chache l. Men imedyatman nou wè Olit Benjamen, nèg zèb sa, yon kote, nèg zèb sa nou wè l yon kote, depi nou wè Olit la, nou mèt di bon, Olit pral ban m tout verite. Poze m kesyon ke nou vle. Poze m kesyon ke nou vle. Olit pral ban m tout verite, Olit ap ban m tout eksplikasyon. Poze m kesyon ke nou vle. Ok? Kesyon ke nou vle. Paj sa rele èd pou imigran. M p ap fè grimas la. Gen blan la, gen delegado la, gen anpil moun la, gen avoka la, gen anpil moun ki gen konesans la, gen enjenyè la. M p ap fè grimas la la. Se sa fè m pa ka pataje ti videyo, ti komès, hein. M p ap pataje ti videyo, ti komès. Lè m konfime l la, ah, nou gen ba, nou gen lè konnen lè m di, nou mèt kwè nan Carel la. Alò, si Carel te mesye e pa, alò, m pa, e pa mwen ki te di nou kwè nan li? E pa li ki te di m pou m di nou, nou mèt kwè nan li? Se pa li ki konfime m? A men, a vle di, demen se yon bagay pase, m pral kwaze lèbwa? Ki m pral fè kwaze lèbwa? L ap bay yon eksplikasyon nan biznis li, epi m ap fè swivi a eksplikasyon an, èske l nan liy biznisman, èske l kòrèk? Men Carel pa ka bloke w. Carel pa ka bloke w apre l fin pran kòb nan men w, vòl pa fèt, avyon tonbe, avyon an pàn, pa t gen dokiman, bagay sa e bagay Carel ki pral ba w eksplikasyon. Bagay sa e bagay afriken, vòl pa t fèt, federal te arete avyon, federal te sesi, kòb ou nan lari, bagay ki gade w, w ap fè biznis fòk ou gen fon. Sa e bagay ki gade w, w ap bloke m, w ap bloke sesi, sa e afè k gade w, e Brezil ou ye wi. E Brezil ou ye, ban m kòb mwen pou m kenbe kòb mwen, lè avyon ranje m a reba ou l ankò. Ban m kòb mwen pou m met nan pòch mwen, lè avyon ranje m a reba ou l. Avyon gate, pran yon ti pasyans toujou, sesi, ban m kòb mwen. Di m ki konbyen w ap ban m ladan l pou m al gade m wè reyèlman vre, èske m pèdi, ki papye m te siyen ki te di si m pa vwayaje m ap pèdi sa, ban m kòb mwen. M ap eklèsi nou wi. Afè m tande, y ap ranbouse, y ap sesi, y ap sela, w ap sesi. Kon ou te siyen yon papye, yo te di w si vòl pèdi, kèlkonk, men ki papye w ap siyen, men ki sa k te di, e tout kòb ou wi. E tout kòb ou. M te siyen yon dokiman, a e nou konn kote nou pral foure tèt nou, lè nou lwe avyon nou, èske n ap jwenn foul moun pou nou mete ladan l, a afè k gade nou, pa gen moun ki te voye nou lwe avyon, e nou kwè komès la bèl n ap foure kò nou ladan l. E nou foure kò nou. Lè m al koupe yon zèb pou yon kliyan lapli tonbe demen si vle m pral koupe menm zèb la sou menm kòb la. Lè m al koupe yon zèb pou yon kliyan wi dat m chita la e lapli l t ap fè wi. Jounen sa la demi jounen sa kote m ta pral travay la la m pa travay zèb la pa fèt demen si vle se menm kòb la wi. Menm kòb la wi. Sa e bagay ki gade m avèk lapli a. Sa afè k gade m. Kliyan pa t gen kondisyon lapli avè m. M pa gon kote m siyen depi lapli tonbe w ap peye m. Depi lapli tonbe w ap peye m. M pa gon kote k siyen sa non. M gon kote ki di ke travay la fini, travay peye. Epi m poko ni kòmanse l, m poko ni fini l. Epi m pral mande kòb. To se, pa gen moun ki te voye nou fè biznis. Afè n ap vin fè biznis la, ap vin di biznis pa fasil, men pa gen, e gen moun ki te voye nou lwe avyon, biznis pa fasil, e sa w konnen nan biznis, biznis pa fasil. Lè w lwe avyon pou 200 dola, 200 mil dola, 150 mil dola, 300 mil dola, m te voye w lwe avyon, e pa ou k wè biznis la. Gen moun ki te voye m pran zèb. E mwen k chwazi zèb la wi. Lè m prezante m bay kliyan, m bay kliyan yon katon. Hein? Lè m bay kliyan yon katon, e mwen k rele kliyan m ba l yon katon. Lè m rele kliyan m ba l katon sa. Lè m bay kliyan katon sa. M rele l m ba l katon sa. E mwen wi k bay kliyan katon an. E mwen wi k ba li l. Lè m bay kliyan katon sa, epi m ba l nimewo telefòn mwen. Kliyan te rele m. Kliyan te voye chache m. Kliyan te voye chache m. Lapli tonbe, kliyan, se si, se lòt bò. Kliyan pa t voye chache m. Se mwen k fè katon, se mwen k al distribye katon, se mwen k di kliyan m bezwen koupe zèb ou a, se mwen k di kliyan se si, se mwen. Kliyan di, an ou vle koupe l enben vin non. An nou pale. Konbyen kòb w ap koupe zèb sa a mwen pou w koupe l, pou w bale l, pou w ranmase l? Tande sa kliyan di m. Konbyen kòb w ap koupe l, pou w bale l, pou w ranmase l? M di kliyan, m ap koupe l, pou m bale l, pou m ranmase l pou 200 reyais. A, oke. Epi pandan m koumanse koupe zèb, lapli tonbe. M poko bale l. Lapli tonbe, m pa fin fè l. Kliyan pa ban m yon pyas. M ale. Si pou kliyan ta ban mwen, l ap ban mwen 50 pousan. Men si m vle tout kòb mwen, m gentan wè m fè plis travay, ti sa m rete a li mwens, ebyen m ale san lajan. Demen si Dye vle, m ap chache yon espas nan lòt jou moun yo, nan lòt travay m ta pral fè a, pou m jwenn yon ti espas pou m kouri vin bale pou m pran 200 reyais la. Lapli pa ogmante pri travay mwen. Lapli pa ogmante pri travay mwen. Angiz menm, m konn fè anpil defisi. M konn fè semèn nan m pa travay. Tout travay yo rete. Epi travay vin jwenn travay. Travay vin jwenn travay. So se nan sans sa a, mwen bezwen pou konprann ke lè w antre nan yon biznis, se ou k wè mache a bèl, ou gen kapasite, ou gen metriz, w ap ka rantre nan mache sa. Men, se pa mwen menm kòm konsomatè ki pral pou ou menm, tout erè k pase, ou pral di m konsa pou m pran pasyans. Sa sa fè k gade w. Sa sa fè k gade w. Sa se bagay ki gade w. Sa se bagay ki gade w. M pa t voye w. Sa se bagay ki gade w. Mezanmi, mèsi. An nou avanse. Paj sa rele èd pou imigran. M te vle bay eksplikasyon sa pou nou menm pou nou konprann, si nou vle konprann. M te vle eksplike nou ke lè mwen menm m pataje yon bagay, mwen pataje l kòm yon paj ofisyèl. Mwen chache sous ofisyèl. Epi imedyatman moun ki ban mwen enfòmasyon m ap di w kiyès. Mwen di w Carel di m. Carel di m. Carel ajans. Mwen pa gen ajans. M t ap di w vin pran tikè a nan men m. Carel di m. Mwen pa fè anons pou Carel. M pa pale a Carel m t ap vin di sa la. Carel pa konnen si m t ap vin di sa la. Carel pa konnen si m t ap di sa sou paj mwen. Li ban m yon enfòmasyon. M kouri vin ba nou l. Mwen wè Lovena. Mwen wè yon pil lòt moun ap di manti. M al wè si kiyès ki nan manti. Èske se Carel ki nan manti oubyen Lovena nan verite? Pou m ta ka kouri dèyè Carel pou m di Carel monchè, Carel machè, w ap pwomove pa gen vòl. M ta pral kouri dèyè l. Epi Carel konfime m, m al kote Afriken an, l konfime m. Epi m di mezanmi, vòl yo, se konfime, si n ap achte nou mèt achte. Si n ap achte nou mèt achte. Alò, Afriken an ban mwen l ak 1000, li di m ka vann li a 1200, m di m pa vann. M pa vann. M rele l, m di m pa vann. Bay moun k ap vann yo kite yo vann, mwen menm m pa vann. M pa vann. M pa konn konbyen Carel pral ba ou l, si l ap ba ou l a menm 1000 lan, si l ap ba ou l a 1200. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Sèlman, 30 avril, mwen rele Carel, mwen di Carel konsa, gen yon moun ki mande 5200 reais, epi Carel ban mwen menm sa moun nan mande pou 5200 reais la, Carel bay li pou 1000. M pa konn nan moman an si l te ka bay li pou 1000. M pa konn nan moman an si l te ka bay li pou mwens. M pa konnen si l te ka bay li pou plis. M pa konnen. M p ap antre la a. La a, m p ap antre la a, m pa pral limite okenn moun pou fè biznis ou jan m vle. M pa pral limite okenn moun pou fè biznis ou jan m vle. Poutèt ou pa limite m nan koupe zèb mwen. M pa pral limite okenn moun pou fè biznis ou jan m vle. A fè moun kado l. M p ap limite moun. Sèlman m bezwen wè moun ki fè l serye epi nan yon sans favorab, nan yon jès, nan yon jès ke tout moun kouri kite peyi a, tout moun pran menm bato, tout moun gen menm pwoblèm. M bezwen wè kiyès ki gen konsyans. M pa pral limite okenn moun pou m di w ki tip de biznis pou w fè, konbyen kòb pou w fè l, konbyen kòb pou w touche l. Non! M pa pral limite okenn moun. Mwen se nèg zèb la. Mwen se Olid Benjamin. Mèsi. Babay. M ale. M ale. Kounye a la, lè a ban m la, m pral travay. M ale. Ebyen, pita, demen si Dye vle. Mwen moute yon kou jadinye, mwen eksplike nou, fòk nou aprann jadinye a, si w vle aprann jadinye. Men gen lòt metye la. M wè gen nèg k ap di w konsa, gade jan yon nèg ye. Misye bezwen pou tout moun jadinye. Gade jan yon nèg egare, mesye. Lè nou pale konsa, nou janm wè yon doktè ap pale de mason. Doktè a pa de doktè l pale de medikaman. Nou janm wè yon enjenyè ap pale de dantis. Nou janm wè dantis ap pale de elетrisite. Alò, mwen jadinye, de kisa nou vle m pale? Nou janm wè doktè ap pale de kisa? De kisa nou wè doktè ap pale? Mwen se jadinye. Mwen moutre w avantaj ke l genyen si w vle fè l. Si ou vle fè l. M pa konnen moun k ap pale, k ap kòmante yo, èske yo te fè 2 jou lekòl? Mwen m te fè yon 2 jou. Si ou vle fè jadinye, men si w pa vle gen bòs mason, gen inivèsite gratis. Gen inivèsite gratis. Nou pa wè valè gwo konstriksyon k genyen, gwo lòj ak gwo makèt. Gen administrasyon isi a. Si ou vle fè jadinye, si w jwenn opòtinite a, m ap moutre w kijan pou fè l byen. Si w jwenn opòtinite a, m ap moutre w kijan pou fè l byen. Men si se konstriksyon w renmen, chache yon bòs mason ki ka moutre w li byen. Si se inivèsite gratis ou bezwen, chache yon moun ki t al nan inivèsite fè l ba w eksplikasyon an pou w ka antre tou. Men lè yo di w m fè jadinye, m pa rele w pou w vin fè l. Brezil gen 214 milyon abitan. Brezil gen 214 milyon abitan. Gen yon pil restoran, gen yon pil konstriksyon. Se jadinye m ye, m pale de jadinye. Epi ou menm ki anvizaje fè l, mwen vle ouvri lespri w, mwen vle moutre w ke wi, si w vle fè l, ou ka fè kòb ladan l, m ka ede w konprann li byen, si w vle fè l. Lè w t ap chache pou vann tikè, èske se sèl tikè ki te genyen? Men w te anvizaje al kanpe menm kote a Kesnel. Epi l te vle moutre w menm taktik gang li yo, menm taktik akolik li yo, li te vle moutre w yo. Men se pa sèl tikè a ki te genyen, se pa sèl minit lan ki te genyen tou. Lè rezo a te sal ak moun ki t ap vann tikè yo, e pa sèl li ki te genyen. Men tout moun pa t vle travay, pa gen moun ki te vle al nan inivèsite, pa gen moun ki vle fè kou teknik, tout moun te vle kanpe menm kote ak Kesnel. Epi, men bwa ou pran nan moulen, moman w pral vini an, e lè sa a li t vini tou. Bwa ou pran nan moulen. Yo pa rele w pou vin jadinye. Yo di si ou te vle, si w ta panse pou w te fè l, m ap ka ede w, m ap ka oryante w, m ap ka moutre w ke li se yon kou, m ap ka moutre w fò w konn li, m ap ka moutre w fò w konn ekri. Poutèt jadinye pa pou tout moun. Poutèt se teknoloji, se pa kouto, se pa manchèt, se pa wou, se zouti, se motè, se gazolin, se bouji, se start, se stop. Jadinye a pa wou. Jadinye a se bouji, se motè, se gazolin, se start, se stop. Li bay pwoblèm. Fòk ou kontwole l lè l dekontwole. Jadinye a, li pa yon kouto. Sa w te rele raje Ayiti, isit yo rele l flè. Yo fè pwodui pou li, yo fè tretman pou li. Fòk ou konn li pou konn ki tip maladi bwa sa genyen. Fòk ou konn li pou konn ki zèb zèb sa ye, ki non zèb sa, kilè pou plante l, kilè pou debranche. Yo fè kou pou yo. Kijan w pral fè konnen? Kijan w pral fè konnen? Kesyon m ap poze w, kijan w ap fè konnen? Jadinye se yon pwofesyon. Ayiti l pa anyen. Poutèt Ayiti, bwa, moun plante bwa nenpòt kote. Bwa ap, bwa ap mouri sou pye moun nan pa konn anyen. Bwa ap mouri sou pye moun nan pa konn anyen. Pa gen, moun nan pa konn si bwa a bezwen medikaman. Bwa isit yo ba l medikaman. Bwa yo fè grenn pou yo. Bwa yo fè siwo pou yo. Bwa yo fè siwo pou yo. Bwa yo fè grenn pou yo. Bwa yo, yo fè grenn pou yo. Yo fè siwo pou yo. Isit, jadinye se pwofesyon. Men se pa ou menm ki pa vle antre ladan l, m ap rele w. Ou menm ki te panse fè l, m ap fè w konprann li. Lè w tonbe sou tèt, lè w pa jwenn bon eksplikasyon, poze kesyon. Yon nèg twazyèm segondè ka konprann tout bagay sa yo. Ou menm ki fè filo, ou pa ka konprann yo. Yon nèg ki fè twazyèm segondè ka konprann tout bagay sa yo. Epi ou menm ki fè yon filo, ou pa ka konprann yo. Ou pa santi w nyè. Kijan ou pral fè bay yon bwa trètman si w pa li l? Kijan ou pral fè? Ki maladi li ye? Zèb sa ki wouj la, ki tip de angrè ou pral ba li? Ki tip de angrè ke ou pral ba li? Kijan ou fè pral ba l angrè? Zèb sa ki wouj la. Kisa ou pral fè? Koulè flè sa, ki angrè l merite? Kisa ou pral ba li? Kisa ou pral ba li? Kijan ou fè konnen? Zouti sa k pa vle limen an, sa ou pral fè? Ti tounavis sa k nan men w nan pou foure nan dèyè machin koupe zèb sa kèlkonk ki pa vle limen an, ki kote ou pral manyen? Ki kote ou pral manyen? Ki kote ou te wè l? Ki kote ou te wè l? Ou wè l tou senp? A men si l te tou senp, tout moun ta fè l. Li tou senp? Anben, pase men pran l non. Li tou senp. M ale. Babay.